Prezidan, m ba w garanti gason m. Ou gen bagay nan men w. E bagay ou gen nan men w la, m pa konn kouman w pral fè pou jere l. Dayè m pral di w yon bagay ki fondamantal. Fò w kite okenn ti mèsenè bò kote w k ap ba w manti. Ou mèt al dèyè yon lame nan men lisifè. Sa k gen la kòm pwoblèm ou pa ka adrese l. E dayè si w betize w ap kou a sapat. Bonjou bonswa tout abòne mwen yo sa kap fèt se zanmi pa nou Naomi mwen retounen back avèk yon lòt videyo pou nou men avan mwen kòmanse mwen toujou pran yon ti tan poum di chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la anpil mèsi mwen toujou envite ou menm ki poko antre nan fanmi Naomi an fè sa knnya pran yon ti tan byen kout tape Naomi info Peze sou ti bouton wouj la abòne pa bliye peze sou ti klòch notifikasyon an depi Naomi lage yon videyo pou kapab youn nan premye moun ki jwenn videyo sa. Yon sitwayen ayisyen kase met lanmen Jovenel Moise. Sitwayen sa voye yon gwo kokenn chenn mesaj tèt chaje bay prezidan Jovenel Moise e li fè konnen si Jovenel pa pran men l Nan jou kap vini yo, li gen pou l kouri avèk sapat. Prezidan, wè lè ekonomi mondyal la andete, se famin ki pral genyen. E famin ki pral genyen an, depi ekonomi mondyal la andete, li pa gen lòt kote l ap mennen nou. Vè emet de lafen. E depi n di emet de lafen, yon peyi tankou Ayiti, ki vilnerab konsa, sistèm agrikilti nou a zewo, e tout sa nou achte, se aletranje n achte l. Donk, pa gen lòt kafou n ka mennen nou la. Fè yon dechoukay nasyonal. Lè m di dechoukay la, pa dechoukay an tèm de bagay non. Tout moun ki pral grangou lakay yo, ki p ap ka ret mouri anndan kay la. Donk, y ap oblije pran lari a pou yo fè lejitim defans, pou y al chache manje. E y ap jwenn manje. Dayè, tout gwoup nèg ou wè w gen la yo, k ap di w, k ap sipòte w yo, m ba w garanti tout pral lage w nan jou k ap vini. A se sa k pral gen la a. Wè yon ansanm de gwo peyi nan mond lan, jodi a se stokaj y ap fè. Paske nèg yo gentan prevwa sa k pral pase nan mond lan. E nouvèl òd mondyal la, gon bagay ki pral travèse limanite. Donk, tout peyi k ap fè manje, k ap vann manje yo, lè yo kòmanse di apati de 15 me yo p ap vann manje ankò. Donk, lè w gon ekonomi, 80 pousan manje w konsome, li depann de letranje. Lè w gon ekonomi, 60 pousan ekonomi an depann de dyaspora. Dyaspora enjekte apeprè 2 milya de dola nan ekonomi an. Donk, ou wè nan ki labirent ou ye la? Ke w ap pran lajan peyi a, w ap gaspiye yo a de fen elektoral, ke w ap gaspiye yo ba yon gwoup ti vagabon pou fè yo plezi, ou sa pa t pran lajan an prezidan, nou enjekte l nan plèn de Latibonit, nou enjekte lajan an Laplèn pou n fè manje, nou enjekte lajan an nan plèn de Kildesak, nou enjekte lajan an nan plèn de Kay. Donk, gon pakèt kote anndan peyi a ki te ka fè manje. Dayè, pi gwo krim ou fè peyi a, ou di peyi a ou depanse 2 milyon dola pa jou nan afè kowona. Prezidan, sa e pa ti gaf non prezidan. Prezidan, wè bagay sa a gason m. Zanmi m, ou gen bagay nan men w pou jere prezidan. Dayè dènyè krim ou fè peyi a, dènyè krim ou fè peyi a, ke m t ap gade, ou retire kouran nan men Sogener. Ou di Sogener te gen anviwon 12 milyon dola nan men l ou t ap ba li lemwa. Men jodi a prezidan, si tout bagay nan men w, 12 milyon nan men w, materyèl yo nan men w, jodi a m gen plis blakawout. Prezidan, ou konn kiyès k ap vann mwen blakawout kounye a? Jovenel Moïse wi k ap vann mwen blakawout prezidan. Paske si w kouri dèyè Dimitri pou blakawout l ap vann, sou pretèks w ap vin rezoud pwoblèm nan, jodi a m gen plis blakawout ke blakawout mwen te gen deja. Donk, ou wè jodi a se pa Dimitri ki te pwoblèm nan. Donk, jodi a, Leta ayisyen ap vann mwen blakawout. Prezidan, m ba w garanti gason m. Ou gen bagay nan men w. E bagay ou gen nan men w la, m pa konn kouman w pral fè pou jere l. Dayè m pral di w yon bagay ki fondamantal. Fò w kite okenn ti mèsenè bò kote w k ap ba w manti. Ou mèt al dèyè yon lame nan men lisifè. Sa k gen la kòm pwoblèm ou pa ka adrese l. E dayè si w betize w ap kou a sapat. M sonje gen yon prezidan ki te la a, ki te gen apwobasyon Lèzetazini Damerik. E m toujou site misye. Misye rele Vilbrun Guillaume Sam. Misye tèlman santi l te awogan, misye te frape lestomak li, li di se dènye prezidan Dayiti. Misye te gen jeneral Oscar Etienne, ki te kòmandan militè de Pòtoprens a sèt epòk, ki t ap masakre moun, ki pa t vle moun pale, ki t ap tòtire moun. Lejou pèp la te frape pye l. Lè prezidan Sam gade, li wè bèlè ap desann, anviwon 200 mil moun ap vin pran l. Misye kouri nan delegasyon de Frans lan ki te la. Pèp la soti la, yo pa jwenn li nan palè a, al pran l nan anbasad la. Lè yo rive la, yo trennen misye nan lari de Pòtoprens, yo di Lèzetazini vin chache patwon la. Prezidan, wè jodi a, ou fas a yon sitiyasyon. E ou konn ki chwa ou pral fè nan jou k ap vini. Dayè tout mèsenè w ki bò kote w, tout pral kouri kite w. Depi bato a pral koule, tout nèg ap fè sotaj. Pa gen nèg k ap ret avè w. Ou wè pandan bagay la bon la, tout nèg ap rele prezidan, prezidan, prezidan. Men m ba w garanti, depi bato a pral koule gason m, tout nèg ap kouri kite w. M ta swete w, ou tande larezon, e ou pran vwa k ap bon pou ou a.